Kèt mesye. Bon, ben, kounye a ba yo e nouvo stil, tout moun ap chache yon nouvo look. Bay sentiwon nan tèt, bay fè grimas mwen chache a. Monchè, ou pa konn di anyen la, men. Lòt jou m ap mache, m pa wè yon stil, m pa konnen ki jan m ta bay stil sa. Mwen menm m ap chache menm. Kote bay li? On bann bagay nèg yo ap fè. Se de stil, m pa konn kote yo jwenn ak stil sa yo. Lòt semèn nan la, nouvo stil mwen la, m annik m mache. Mwen woule, m ap woule konsa, m ap woule konsa. Mwen desann byen, mwen vole, m ap vole. Talè w a di w a mache sou tèt. Mwen lè m ap mache, mwen mwen konsa, tankou de wòk. Ey, de wòk. Nouvo stil ba yo, e rèd, rèd. Afè maladi pa ladan l, nouvo stil. Bagay kowona sa, kowona al anba. Al anba. Ah, on plake. Mwen maladi sa k fè nou chache. E bagay sa ap fè yo bèl foto nan kò li, pa gen kowona. Ok. Woy! Sa bagay sa ye la? Wè, wè sa m t ap di a mesye, wè. Gade. Yo, kote l ta bay sa w met nan tèt ou? La bay sa w met nan tèt ou? Retire non, men non. Ban m non bagay. Retire non. Ey, ey, talè. Ey, kote Jeje ta bay sa? Gen m pa wè byen. Woy. Yo, kote nan bay sa men? Ou wè m p ap fè makak. Bon, m esplike non bagay. Ou wè m pa sot esplike istwa. Bon, m esplike w P. Se. Pa kaka kò la non. Yè. M grangou. Kounye a, telefòn mwen dichaj. Kounye a, m moute anwo kay matant mwen, m al chaje telefòn mwen. N ap tande? Oh, n ap tande w wi chè, n ap tande w. M sezi, mesye, mwen m pa la rive m sezi. Kounye a, lè m met batri a nan chaj, mesye, men m te gen yon apèl m ta pral fè. M pa vle kite apèl la pase atè. Epi m antre anndan, m al gade si gen manje sou tab la, m wè yon lòt batri, m mete l sou telefòn mwen. E sa t ap touye m nan, mesye. Sa pase. Tout mesaj ki te sou lòt telefòn nan vin sou pa m nan. Oh, batri w mete. Kòman w fè sòt konsa menn? Ki nasyonalite w menm? Mwen? Ejip m ye, baz. Oh shit!